Bonjour, bonswa la famille, sa pral depan de lè wap gade videyo a. Bito J'aime Haïti prezan nan Pon Elina ri Kapwa nan vil Port-de-Paix, nou pral fèw viv kòman travay yo demare, kòman sa ye nan vil Port-de-Paix nan ri Kapwa, pon an pa lòt ke Pon Elina, medam mesye. Sou bakòp Alive Institut, yon ekòl enfimyè nan lakou Etazini ki genyen kòm patwon, ki genyen kòm PDG, yon ayisyen ki gen madam Alive Institut, donk ki ap travay de konsè avèk delege Wesley Dordoy, a savoir Sony, donk nou konnen ki se delege aktyèl depatman Nòdwès lan depi sou prezidan Jovenel Moïse, medam di mesye. Ebyen, travay yo ap kontinye, ebyen, ayè lendi an, ki te 22 avril lan, e mesye yo te nan lari an pou gade kòman yo te kapab fè nou viv kòman sa ye, kòman sikilasyon an ye nan ri Kapwa, kòman e sa ap mache nan Pon Elina. Ebyen, e traktè kòmanse ap debleye Pon Elina pandan sikilasyon an pa chanje, e traktè kòmanse ap debleye, retire fatra sou pon an pandan y ap mobilize pou gade kòman yo kapab kraze pon an e rekonstwi li. Kite m di nou medam mesye, aprè delege Sony Dòdòy fin pale nan mikwo laprès, fò n di li di popilasyon an se sou bakòp Alive Institut, yon dam ki genyen yon lekòl enfimyè ki leve nan ri Kapwa, ki te abite nan ri Kapwa, mentnan ki ap viv Ozetazini, medam mesye. E sou Facebook la nou kap tande anpil moun Pòdepè ap di viv Alive Institut, viv Alive Institut, yon fason pou ba li onè e respè li merite. Ebyen, delege Sony Dòdòy di nan mikwo laprès, e leta ayisyen li menm pa ba yo bakòp pou reyalize pon sa a, e yo sèlman TPTC ki sèlman ba yo bakòp materyèl pou gade kòman yo kapab kraze pon an, rekonstwi pon an. Ebyen, nan kad finansyè, nan kad kote ke moun ap depanse lajan pou achte siman, pou achte sab, eksetera, pou peye bòs, ebyen, leta pa okouran de sa li menm. Vi ke li fè pati de leta a, li kapab di, e on moun kapab di ke li menm li prezan etanke leta, etanke delege e Sony Dòdòy. Ebyen, fò n di, jan n ta ka konprann li, Sony Dòdòy ta kapab vle di ke se sitwayen an ki ap konstwi pon an, ebyen se pa delege an. Medam, mesye, ebyen, vil Pòdepè malgre jan sa ye, depatman Nòdwès malgre jan sa ye, e anpil chantye e genyen travay ladan yo, nou konnen nan ri Kapwa nan vil Pòdepè, devan Batista Laza, te gen yon gwo dlo avan w jwenn pon Elinas, w ap soti anba Twa Rivyè, ebyen, e w ap jwenn devan Batista Laza lan. Te gen yon gwo dlo ki te konn chita la, anpil moun e viktim de dlo sa a, e menm gen moun ki mouri ladan l tou, si m pa twonpe m. Ebyen, sou bakòp kèk sitwayen ankò, kèk notab nan zòn nan, ta sanble yo dekonsè ansanm avèk MTPTC, epi wi, MTPTC ba yo zòn nan tifi, fò n di, yo drene dlo a, epi mete beton nan espas kote dlo a te konn koule a, medam, mesye, non fason aske pou dlo an pa chita la ankò. Nan yon ti priz de bouch pa anrejistre, nou te pale ansanm avèk direktè MTPTC an, a savwa Angelo, li te di li te gen yon defi pou l te fè zòn sa a, e ki se devan Batista Lazarre. Ebyen, youn nan kesyon nou ap poze tèt nou, chè entènot fanatik Bito J'aime Haïti, cho cho nèt, depi nou cho, nou cho nèt. medam. E kesyon ke n ap poze, èske travay sa yo pa pral debouche yon ensandi sou lòt zòn yo? Èske finalite a se fè pon Elina, pou vi ke nou konnen e gen plizyè basen vèsan ki bezwen trete, medam, mesye? Plizyè basen vèsan ki bezwen trete, basen vèsan ki sitiye nan Demelus, basen vèsan ki sitiye nan Site Makso, eksetera, e zòn sa yo bezwen trete pou ke dlo an ka jwenn kote pou l koule, pou ke dlo an ka ale dirèkteman nan lanmè. Nou konnen aprè pon Elina, genyen e pon an li menm li kontinye rive jis bò Monfò. Èske l ap kontinye rive jis bò Monfò travay lan? Nou pa konnen. Ebyen, chè entènot, jan ke n ap gade lan, se pon an ki debleye, se fatra, anpil fatra, anpil labou. W ap swiv Chonchonèt, pa bliye abòne, pa bliye pataje, pa bliye kòmante, epi klike sou ti klòch notifikasyon an pou kapab viv tout evènman ki ap pase nan depatman Nòdwès lan kou aletranje. E se Bito J'aime Haïti. Dè do kamera te genyen Meteye Djoulens, medam, mesye. An nou swiv avèk mwen pandan nou p ap dekonekte, n a pral fè viv rès travay yo dans les jours qu'à venir, toutfwa ke yo ban nou posiblite a. Ebyen, nou sou pon Elina, ri Kapwa. Dayè, ri Kapwa nou konnen se youn nan pi bèl ri ki te genyen, se yon ri istorik selon sa notab yo di, e donk se sa k fè yo rele l ri Kapwa Lamò. Ebyen, m panse la famille Alif, la famille Dòdòy, la famille Wesley Dòdòy a fyè lè ke istwa pral rakonte di pon sa a, se te yo menm ki te fè l. PPK, pon an p ap kanpe. Se slogan sa, PPK, pon an p ap kanpe. Ebyen, e sa pa etone Angelo ba yo sipò materyèl sur le plan technique e pou ke pon an li menm li kapab reyalize. Medam, mesye, e pa bliye pataje, abòne, like, kòmante. Youn nan kesyon m kapab poze nou apre nou fin gade videyo sa, n a kite repons lan nan kòmantè a pou mwen. Ki ri ki pi kout nan Port-de-Paix? Ki ri ki pi kout nan Port-de-Paix?